Bonjou, bonswa tout moun, depandamman de lè w pral gad videyo sa. Nou kontan rejwenn ou sou chanèl Script Media TV. Si w poko abone, fè sa kounya. Ebyen, espas sa n ap gade la a, se yon espas ki te ranpli do. Sa vle di se yon espas ki te plen dlo. Ebyen, akoz de chanjman klimatik la, espas sa a kòmanse seche. Si n ap gade byen, n ap wè ke genyen bèt ki konn bwè dlo nan espas la. Espas kote n ap gade la a, kote bèt yo ap mache a, nou kapab remake li seche nèt. Tout la a, se te dlo ki te genyen ladan l. Ebyen, jan m di nou an, akoz de chanjman klimatik la, lapli ki pa tonbe, e dlo a prèske fin seche. E espas sa a tou konn itilize nan agrikilti, kote yo itilize dlo a pou awoze jaden, tankou jaden diri, lòt jaden ki genyen tou. Epi bèt yo konn bwè dlo a tou. Pafwa gen moun ki itilize li nan konstriksyon nan zòn nan, paske zòn nan fenk ap konstwi. Men akoz de chanjman klimatik la, jan m di nou an, dlo a prèske fin seche. Si nou remake byen, nou kapab wè espas la, li vrèman anpil, gen anpil bèt ladan l. E nan bò goch la, la, kote n ap gade la a, genyen jaden diri, genyen lòt jaden ki la tou. Men akoz de dlo a ki seche a, e koz bagay sa yo vin pa ka fèt ankò. Nou kapab wè menm zèb yo pa pouse pou bèt yo ta jwenn ase zèb yo ta manje akoz de lapli ki pa tonbe, dlo a fin seche. Donk, mesaj ki enpòtan pou nou veyikile, e paske bèt yo se èt vivan ke yo ye tou. Yo bezwen lavi, kidonk nou menm, lèzòm, nou dwe konpòte nou trè byen anvè yo pou nou kapab rann yo genyen lavi kontini sou tè sa. Sinon, ni bèt yo, ni nou menm, n ap gen pou n disparèt, paske dlo se lavi. Menm jan nou menm lèzòm, nou bezwen dlo pou nou bwè, bèt yo bezwen dlo. Konprann? E nou bezwen dlo pou nou itilize nan plizyè lòt bagay toujou. Donk, ann pwoteje anviwònman nou pou ke sous nou yo pa fin peri. Epi, pa jete fatra bò dlo yo. Pwoteje anviwònman nou. Konsa, n ap ede ni bèt yo, ni moun yo viv byen tou. Nou se Script Media TV. Nou la pou n fòme w ak enfòme w.